Finalman Junior Jean Baptiste nan studio. Èske gon evantyèl featuring avèk Wendyy tout bon vre? Gazzman Couleur komèt yon erè grav nan dosye sa. Gazzman fè yon fo pa. Poukisa se sa Gazzman chwazi fè? E poukisa tou Gazzman fè sa l fè a? Avèk anpil respè ke m genyen pou lejand vivan sa a, Gazzman Couleur di Gazzy pou les intimes, donk Gazzman fè yon erè ki grav nan dosye Junior Jean Baptiste la. Si Junior pa pran prekosyon, Junior ka pèdi lavi l. Paske dosye sa a tounen yon espageti ki ka menm koz lamò Junior Jean Baptiste. Ki erè grav Gazzman fè, ki sa k pase menm? Se sa nou pral wè. Bonjou, bonswa madam mesye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou anfòm pa pouvwa mèt lavi a. Sa toujou fè n plezi lè ke m wè n toujou konekte avèk chanèl sa. Nou toujou like, ap kòmante, pataje videyo n yo. Ou menm si se premye fwa w kwaze avèk nou, pa fatige w, ou sou bòn vwa. Se sèlman aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate anyen. Ok! Nou tout konnen istwa Junior Jean Baptiste, ti jèn 17 ans sa a, kote ke ki leve d'une façon monoparentale, kote ke se manman l ki leve l e se sa k fè l pote siyati manman l. Donk finalman an 2012, selon sa Junior fè konnen anvan manman l mouri, manman l finalman fè l konnen se Gazzman Couleur ki papa l, selon sa Junior fè konnen. Li vin twouve yon degre l pa ka sipòte ankò. A raple ke depi an 2012, Junior konnen kilès ki papa l, men l poko jwenn estrateji pou l ta fè mesaj lan pase. Donk finalman, Junior ki vin santi li sèl, l ap chache yon ankadreman familyal, l ap chèche papa l. E an pasan, n ap di Bondye mèsi an premye lye ki konsève lavi Junior, ki fè Junior pa yon ti gang jounen jodi an. Tout kondisyon te reyini pou Junior Jean Baptiste te gen zam nan men l. N ap di Junior felisitasyon paske l fè anpil efò pou l pa tonbe nan sa k pa sa. Paske tout kondisyon reyini pou Junior te yon ti gang. Brèf, finalman Junior vin rive yon degre l pa ka kenbe ankò, l pa ka sipòte ankò, li pran wout medya pou ede l fè mesaj lan pase pou l fè konnen ke l ap chèche papa l ki se Gazzman Couleur. Donk sa ki te vin viral sou tout rezo yo, men Gazzman ki te toujou rete an silans. Te vin gen frè Gazzman yo ki te vin entèvni, ki te vin pran wout laprès pou yo pote yon sètèn klarifikasyon nan dosye an. Kote ke Sonch Pierre espesyalman ki se frè Gazzman Couleur te fè konnen ke se yon men kache ki dèyè dosye sa a pou destabilize chantè vedèt Disip lan, n ap pale de Gazzman Couleur. Kote ke anpil moun te ensilte, men pandansetan ke yo te fè konnen ke yo prè pou yo fè tès ADN de tout fason. Yon deklarasyon ki te ensilte anpil moun, anpil moun te fache atravè rezo sosyo yo pou deklarasyon Sonch Pierre lan, daprè yo, Sonch Pierre pa t sipòze fè fuit an avan sa a, kote ke l te deklare se yon men kache k dèyè l san tès ADN. Paske si w poko fè tès ADN, ou pa ka fè fuit an avan pou w di ke se yon men kache k dèyè l pou destabilize Gazzman Couleur ki se frè yo. Donk sa ki te fè anpil moun fache e ki pa t met dlo nan bouch yo tou ki te denonse Sonch Pierre. Gazzman finalman dènyèman li te vin fè yon pòs pou l fè konnen ke jan Junior Jean Baptiste fè mesaj lan pase an pa fè l byen paske gen plizyè lòt fason Junior te ka fè pou mesaj la rive sou li. Donk se sa Gazzman te fè konnen nan yon pòs ke li te fè sou paj Facebook li, kote ke l te di fason Junior fè mesaj lan pase a, li pa renmen l, Junior te dwe jwenn yon animatè oubyen yon moun ki nan medya, ki nan près lan, donk pou te fè mesaj lan pase. Se ke mwen menm m pa fin dakò avèk sa Gazzy di an paske si Junior te fè sa, vwa l te ka pa t rive e l te gen dwa pa t bay sa enpòtans. Se paske sa rann piblik ki fè gen tout preyokipasyon sa. Junior te gen dwa fè mesaj lan pase pa yon animatè pou di Gazzman sa pou li. Gazzman te pran sa kòmsi se rien n'était. Paske ti Junior, ti vwa Junior sèl, li ka difisil pou rive nan zòrèy Gazzman. Analiz m ap fè la, m ta renmen ke si w se yon moun ki gon kapasite analitik, w ap wè sa m ap di an. Donk, m sorry pou fanatik Gazzy, dayè mwen menm, Gazzman se yon chantè ke mwen apresye anpil, men sa n ap di an la, se yon kesyon de objektivite li. Donk lè Gazzy di se pou Junior te pase pa yon animatè oubyen yon moun nan près la ki pou fè mesaj la rive sou li, ki ti vwa Junior, sa se mwen menm k ap di l, ki ti vwa Junior te ka rive pou kont li nan zòrèy Gazzman? Donk pou mwen menm se yon bagay ki te difisil, paske yo te gen dwa pa bay sa enpòtans. E w ap wè malgre te gen tout tole sou rezo a Gazzman pa t janm pale. E madan Gazzman, ki se manadjè Disip lan, ki se Babou, li te fè yon sòti krab tou dènyèman, e Gazzman te di, te mansyone tou, fwaye l boulvèse. Donk nou menm k ap analize, lè m vin di w ke Gazzman komèt yon erè ki grav lan, finalman tès la fèt. Bonè jodi an, madam mesye, nan lopital Maternité du Cap, si nou gade byen, n ap wè sa, Junior akonpanye de youn nan pwòch Gazzman Couleur yo ke m te di nou, enben li debake nan Okap Ayisyen pou ke li al fè tès ADN nan. Gade byen, gade byen nan videyo sa a, n ap wè ki mouvman k ap fèt, kote ke medsen an oubyen moun ki pral fè tès lan pou Junior Jean Baptiste lan, n ap wè ki mouvman l ap fè pou ke yo fè tès ADN ke tout moun te swete pou ke Gazzman Couleur, ki se megasta peyi a, te fè. Gade jodi an kisa k ap fèt, efektivman, Gazzman Couleur chwazi fè Junior rankontre avèk pwòch li pou ke yo fè tès ADN nan. Men kote m di Gazzman fè fo pa sa a, Gazzman pa t dwe lage dosye ADN sa a nan men pwòch li. Paske, ke nou vle ou non, nouvèl Junior vini l se pitit Gazzman sa a, nouvèl sa a li pa byenveni nan fanmi Gazzman. Fòk nou klè. Donk, si Gazzman gon bagay serye vrèman vre l ap fè pou Junior, li pa ta ka lage dosye sa a nan men pwòch li. E nou konn kòman Ayiti ye. M ta renmen nou pran l ak pil pensèt pou nou pa mezentèprete sa m di. Nou tout konnen kòman Ayiti ye. Pa bliye ke premye reyaksyon fanmi Gazzman, espesyalman Sonj Pierre te fè sou la nan laprès, li te di son men kache k dèyè dosye a pou yo ka destabilize Gazzman. Se la pou wè. Ni Jackie, tout moun pa bò isit t ap konnen Roman, tout moun t ap konnen nèt. M kwè ke sa vrèman li, moun k ap fè travay sa, se pa serye, se pa serye, si pa egzanp gen yon atis k ap travay e k ap fè mouvman pou l monte pli wo e nan sa l ap fè, mwen ke se senpleman se ba l chans li e donk se pa son bagay l ap fòse fè, se yon bagay li ne avè l menm. M kwè ke mouvman sa pa bon moun k ap fè l la. Wi, èske kèlke pa adolesan li pa t rejwenn nou pou yon fwa, èske nou pa t okouran de egzistans li menm? Pa menm yon fwa, pa menm yon fwa ke mwen vini la. Nou nou gen manman ki mouri. E bon, pitit gason, si ta pitit gason vrèman, li ta vini la, vini nan antèman, vini avè nou patisipe la. E li t ap vini, kèlkeswa jan li ye a, men se ke nou wè pa gen, se yon montaj vrèman ke e pou mwen ki pa fonde byen, sa pa fonde byen. Alò, èske se adolesan an k ap fè montaj la oubyen se de lòt moun ki ta kache dèyè sa k ap fèt la? Bon, ou tou di sa, vrèman m pa kwè ke yon timoun vrèman kapab ase entelijan pou l ta fè yon travay parèy. M kwè ke se moun vrèman, moun ki pa vle wè atis la, moun nan vrèman ki gen ide pa yo, di fèt ke misye gon travay ke l ap fè nan konpa ki ekstrèmeman bon, ke tout moun apresye. E misye pa fatige kò l, men moun ap chache mwayen pou sekwe l. E nou menm, nou pa konsa, e nou kòm frè, e mwen menm, Gazzman, e Guerdes, e Rico, e nou trè solidè, sitiyasyon sa li pa p rive sou nou, paske nou pa bay sa. Yon frè w ki fè deklarasyon sa san tès ADN, ou pa ka lage dosye ADN nan men yo pou yo fè pou Junior. A ki rezilta w pral atann? Dosye sa se Gazzman ki te dwe pran l an chaj, se pa nan men yon pwòch li pou l te lage l. Dayè yon dosye ki deja pa byenveni nan fanmi Gazzman. Gazzy pa t dwe lage dosye sa nan men pwòch li. E Gazzy, si w kite Junior Jean Baptiste Ayiti, Junior Jean Baptiste ka pèdi lavi l. Dayè tout moun ki wè lwen wè pitit sa a li sanble ak Gazzy. Se vre sanble timoun pa vle di se pitit ou. Yon timoun ka sanble avè w li pa pitit ou. Men anpil moun doute fò sou Junior Jean Baptiste avèk Gazzy. Èske se presyon Babou ap bay nan kay la ki koz Gazzman lage dosye sa nan men pwòch li yo? Son dosye Gazzman te dwe pran chaj. Si Gazzy pa fè yon fason pou l retire Junior Ayiti, paske Junior pap gen ase repondong psikolojik pou l konbat. Dayè m pa di se fanmi Gazzy ki pral tiye l, se pa sa m di. Sikolojikman, Junior pap gen ase repondong pou l simonte. Fanatik ou yo renmen w anpil. Fè yon fason retire Junior, deplase Junior. Finalman, Junior Jean Baptiste nan studio. Èske gon evantyèl featuring avèk Wendyy tout bon vre? Donk jiskaprezan l rete nan kad rimè. Pa konfime, pa genyen konfimasyon jiskaprezan. Mwen t ap vrèman kontan, mwen nan kategori moun ki kwè ke lavi Junior Jean Baptiste pa dwe gaspiye, Bondye p ap kite Junior gaspiye. Men sa ki sur se ke Junior nan studio, Junior ap prepare la. Mizik sa anpil moun pa ka tann li la. Sipòte Junior jan nou kapab mezanmi, Junior gen avni devan l e Junior sèmante li pap kenbe zam. Èske Junior pran atis sa nan san, kòm nou konnen li se pitit Gazzman? Daprè sa Junior fè konnen. Men l di ke manman l mouri papa l pa pran l e li gon kwa l ap pote yo vle pou l kenbe zam e li di li p ap kenbe zam. Ta sanble pral gen plenyen, rete konekte, rete branche pou nou jwenn sa k ap vini an. Men ta sanble gon bonm la, Junior ap prepare yon bonm pou l bay yon repons avèk lafami Pierre, pli presizeman Gazzman Couleur. Donk e pou anpil moun li rete yon sipriz, anpil moun pa t panse yon atis nan tranp Gazzman pa t ap pran Junior. E kòm nou wè dènyèman kote ke Junior te denonse frè Gazzman yo, fanmi Gazzy yo, kote ke li di ke yo bay tonton l lan yon ti monnen pou fèmen bouch yo, pou fè konnen se manti. Junior di yo fè koken nan rezilta tès la. Men aktyèlman la Junior fè konnen li gon kwa l ap pote mezanmi kòm nou konnen kòman sitiyasyon an ye nan peyi Dayiti, men nou rete kwè Junior p ap pran zam e li di sa nan mizik lan, li p ap kenbe zam. Junior Jean Baptiste pral gaye wonn nan avèk mizik sa k pral sòti, ou menm ki ka sipòte l, sipòte li pou mizik la sòti avan lontan. Antouka, Gazzy nou renmen w se vre, men ou kite frè w yo monte tèt ou fè w pa pran pitit gason w frè m, asime responsablite w Gazzy, ou mèt deja achte daypè, paske mizik sa pral yon plon gaye, Junior deside gaye wonn nan atravè mizik sa. Antouka, rete konekte avèk paj sa, ou menm si se premye fwa w kwaze avèk nou, pa vire san w pa abòne paske la ou pa gen anyen pou w pèdi. Kote l ye n ap pote l ba ou. Plis detay ap vini. Rete branche nenpòt sa k ap fèt n ap fè w konnen. Bonjou, bonswa madam mesye. Manman m mouri, papa m pa pran m, kounya m ap pran 3 pa m. Fanmi pa vle pran ka m, yo vle pou m kenbe zam. Wè la gon dyare nan lari an.